fanatik Sa Pi Dwòl yo, kite yon like, pataje, abòne. Epi si nou renmen sa k ap. Hein, sa pi dwòl wi yon bout, yon bout konsa pou yo konnen pou yo fè sa yo fè ladann. Gad yon kou. Hey! Kou sa di anpil, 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 anpil. Hein, pou yon kou konsa pou yo vini, pou yo fè yon bagay lèd konsa nan yon bout, okenn moun pa di anyen. Hey! Pa gen moun nan bout sa wi. Mwen di pa gen moun nan bout sa vre. Paske si te gen moun, ebyen bagay sa pa tap fèt konsa. Si te gen moun, yo pa tap vini pou elimine moun sa nan bouk sa konsa. Kounya la wap mache la, ou ka annik rive devan la, ou tande yo bwake sou la, yo mete bal anwo. Yo mete bal anwo. Hey! Sa pi dwòl, sa pi dwòl, sa pi dwòl. Hey! M di sa pi dwòl. Kòman sa fèt? Sa pa sipoze fèt nan bouk la. Sa pa sipoze fèt. Sa pa sipoze fèt nan bouk la. Pou yon seri moun nan yon bouk, epi vye bagay fout sal la pou vre, e bagay malfektè a pou vre, se vye bagay y ap mache fè sèlman, anyen ankò. Annik mache touye pitit moun, pa fè anyen serye ankò, annik mache fè yon bèl tenten nan bouk la, epi lage pye yo. Lage pye yo. Èske w wè sa bèl? Non sa pa bèl. Non sa pa bèl. Non sa pa bèl. Sa pa ka pete fèt konsa. Li pa ka pete fèt konsa. Li pa ka fèt konsa nan bouk la. Paske bouk sa gen twòp lougawou ladan l. Twòp lougawou ladan l. Twòp lougawou nan bouk la. Pou vye bouk konsa, epi malfèktè ladan yo, se e mache tann poud pou moun, anyen ankò. Pa konn kilè pou yo lage yon grenn bal nan tèt yo non. Yon gwo grenn bal pou yo lage nan tèt yo. Pow! Yo manyen detwi yo, retire yo nan bouk la. Yo manyen pa fè malfèktè ankò, mache foule loto kay ka moun ase yo pwòp. Anyen ankò. Avan yè la, yon ti pitit la la, epi yo gentan griye l wi. Yo gentan kwit li, yo gentan fè yon sakrifis avè l. Pa konn sa ti pitit la, pa konn si ti pitit la dwe yo pou yo gen kè pou yo fè l tout gwo aksyon sa. Sa dwòl wi. Sa dwòl wi. Sa dwòl wi nan yon bouk sa dwòl wi. Bagay la fè mal wi menn. Bagay la fè mal. Bagay la fè mal m di. Bagay la fè mal. M pa konn kilè pou yo vini pou yo anlve tout ti lougawou sa yo nan bouk la. Pou yo anlve tout, pou yo manyen detwi tout. Retire yo la grenn pa grenn, elimine yo. Han. Hey, yon bouk malfèktè. Yon bouk malfèktè. Bagay la fè lapenn, se vre. Men, yo pa ka fè bagay yo a mal konsa nan bouk la. Yo pa ka plede ap fè bagay yo a mal konsa nan bouk la. Epi gran papa m y ap akize wi. Y ap di gran papa m ki manje nonm nan nan bouk la. Epoutan, yo pa wè yo menm non. Se yo menm ankò k ap konplete pou yo fè malfèktè yo. Yo menm ankò k ap konplete pou yo fè tout afè yo. Sa dwòl wi. Sa dwòl. M di sa dwòl wi. Li dwòl anpil. Paske yo pa pou yo vin nan yon bouk konsa, epi tann pou anyen ankò. Tann pou anyen ankò. Tann pou anyen ankò. Bon, malfèktè yo wi. Sa yo mache fè, yo mache fè a se malfèktè sa yo, lougawou sa yo. Anyen ankò. Mache fè lougawou. Anyen ankò yo pa fè. Mache fè lougawou. Mwen m di yo, m bouke avè yo wi mezanmi. M bouke avè yo. Malfèktè sa yo m bouke avè yo. M bouke avè yo mezanmi. Fè m mal anpil. Ok, m pap ret la non. M oblije ale wi. Twò peyi nan videyo m nan ye wi.